Ou gen dwa di l piti, men w konprann sa w ap di an. N ap di l ak sans. Criez du feu! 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 E se la lòm ta dwe respekte Bondye. Bondye menm di, manje mango kòn non. Mango kòn se mango boujwa. Lontan lè w pase wè sa sou tablo te gwo kote. Ou konprann pase gwo mango. Ou pa ka manje mango mango blan, manje mango kòn. Ou pa vle manje mango kòn, manje mango miska. Ou pa vle manje zaboka won, manje zaboka kou long. Ou pa vle manje zaboka vè, manje zaboka vyolèt. Manje zaboka w vle. Ou pa vle pwa nwa, pwa nwa ap ba w dlo si sou estoma w, oubyen ou manje pwa wouj, se gran fanm ou ye, manje pwa wouj. Ou pa vle manje pwa wouj, ebyen manje pwa bè. Ou di a m pap manje pwa blan, pase pwa blan lè m manje li gonfle m. Ebyen manje pwa bè, pa bè, tande frekan, manje pwa wouj, manje pwa nwa. Tout sa yo se bagay pou lòm te respekte Bondye. Lòm ensasyab. Ebyen se sa otè a chante nan kantik frè m sè Aaron la. Alelouya mwen jwenn Jezi, Jezi satisfè m ak yon sèl madanm, Jezi satisfè m ak yon sèl mennaj, Jezi satisfè m ak yon sèl bout kay la. Se li l ban mwen m kontante avè l. M pa t tiye moun pou m gen gwo chato. Jezi satisfè m. M wè lòt la gon boutik, mwen menm s on ti kabare m ka genyen, s on kivèt ke m ka genyen annatandan m pot kivèt la nan tèt mwen. Si s on douzèn savon m ka vann, m pa bezwen wè moun ki gen boutik la te dwe mouri. Jezi satisfè m.